Ayisyen yo, kot bon Ayisyen yo? E m te vle fè nou wè travay prezidan li menm t ap fè. E sa se baraj Latanri a ke anpil moun nan peyi a pa t konnen. E men m panse tout moun ki konn gen chans fè sa k rele depatman Nò. E travay sa li menm li twouve nan zòn Grann Rivyè di Nò, men abitasyon sa rele Latanri. E se yon baraj ki te la depi nan ane 1980 yo, ebyen ki te kraze, ebyen prezidan Jovenel li menm, ebyen te pran desizyon pou l te kapab refè travay sa a pou pèmèt ke zòn sa a ke li kapab gen dlo, pou yo voye dlo sa nan katye Mòren, Limonad pou kapab awoze tout zòn sa a. Ebyen kote moun yo ta pral gen posiblite pou jwenn dlo e pou wouze tè yo e pou fè jaden. Ebyen malerezman e menm fòs fè nwa a, sa ke yo rele oligak, oligak kòwonpi ansanm avèk tout e tchoul yo, ebyen nèg yo menm ta pral rive asasine prezidan pèp nan, ebyen pou menm ke travay sa yo kapab kanpe. E nou kapab wè la e kòman e dlo ap devide, anpil dlo, se vrèman yon trè bèl travay. Ebyen nou menm e m te pran desizyon sa e fò menm ke mwen te e peye avyon pou m vin Ayiti, pou m vin gade travay sa yo. E paske travay sa yo, e jounalis, machann mikwo yo, e tchoul boujwa yo, tchoul moun ki anpeche peyi Dayiti devlope, yo p ap janm montre nou travay sa yo. Yo p ap janm montre nou travay sa yo paske travay sa yo ki o pwofi de pèp nan, ki o pwofi de tout mas la, ebyen pou travay sa yo menm kapab bay nou manje, bay nou travay, e bay kouran nan peyi a, ebyen bagay sa yo pa t janm enterese nèg yo. E la n ap gade se menm rivyè sa ki sòti e Bawon, ebyen ki pase e Limonad, wè se menm dlo sa, nou ka gade kantite dlo ki deja kapte la, ebyen pou te kapab e alimante tout zòn e katye Mòren, Limonad e Otwou. Dlo sa gen posiblite pou te kapab bay tout e awoze tout tè sa yo. Ebyen malerezman nèg yo rive yo asasine prezidan an. Se jis menm pou travay sa yo pa janm arive konkretize. Men nòmalman se yon travay ki deja sanse fini. E nou ka tande la kantite dlo k ap debòde, nou ka wè kòman dlo ap vide. E kòman dlo ap vide. La se vrèman se yon bagay ekstraòdinè. Se yon bagay ekstraòdinè. E m panse ke nou kapab wè ki kalite travay prezidan Jovenel Moïse t ap fè. Malerezman nou gen yon pèp ki pa ka konprann anyen, se yon pèp yo kraze brenn pèp nan, yo kraze sèvo pèp nan, e pou yo kapab kite nèg André Michel, Youri Latortue, e avèk tout lòt pakèt bann vagabon yo, e pou menm pou fè pèp sa tiye tèt li. Nou ka gade kantite dlo ki kapte, e men tout sifas nan. Wè, se pou nou wè travay nan. M ap mache, e pou nou kapab wè travay nan, pou nou wè se ki kalte travay prezidan Jovenel li menm t ap reyalize. E m sonje lontan mwen lè m te konn ap fè zòn nan, e nou te konn wè e kakas beton sa yo ki montre ke la te gon baraj. Ebyen men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni mezanmi! Men ni. Hein? Eske nou wè? Malerezman m pa yon teknisyen nan domèn nan pou m ta va di nou e evalye ki kantite espas travay sa etann sou li. Men m panse ke n ap wè vrèman se yon travay ekstraòdinè. E pèp nan batay la nan men nou. Si nou vle na kontinye, na kontinye batay nan paske Jovenel Moïse li menm li bay vi l pou nou. Hein? Li bay vi l pou nou. Ebyen, e m panse kanmenm n ap ka konprann. Men ni, men ni, men ni. Men ni. Nou wè? La a se fè ki te deja. e ki kadriye pou beton te koule, nou wè yo. E men ni, men ni, nou wè, dlo k ap koule, beton pa gentan fin koule nan pati sa a. San pou otan tout travay sa yo sanse kanpe kounye a la pou Ariel avèk bòs li, pou diri pa plante nan peyi a, patat pa plante, manyòk pa plante, ebyen pou se menm nèg boujwa sa yo ki kontinye ap achte kontenè diri, manyòk, patat, tout bagay, ebyen pou vin bay pèp lan, yo menm y ap fè pakèt lajan, men yo pa gen okenn travay, anyen ke yo kreye. E m panse fò ke m te pèdi tan, e m te pran tan pou m kapab reyalize, fè videyo sa, pou moun ki pa gen chans wè travay nan, ebyen, e pou n kapab fè w wè travay sa. Nou pral poste, nou pral pibliye travay sa sou Facebook, e pou tout Ayisyen nan tout kwen mond lan kapab wè ki kalite travay, ebyen, prezidan an t ap reyalize. Men ni, men ni mezanmi. Nou ka wè sa m ap mache sou li a, se, e nou te kapab di se yon kondwi dlo ke l ye, se la a, tout dlo sa a, ebyen ta pral ale nan katye Moren, Limonad, Otrou, tout zòn avwazinant nan, avwazinant yo, ebyen pou kapab e bay zòn nan dlo. Bonswa Mesye Lorquet. Ou poze m yon kesyon kisa pou n fè pou ke nou itilize kriz kanal la pou nou melyore le sort d'Haïti e vin gen otosifizans ekonomik. Ayiti pa gen pwoblèm. Ayiti se yon peyi rich. Sèl pwoblèm Ayiti genyen se yon pwoblèm de leadership. Kriz kanal la sot fè nou tout kole yon fwa pou tout. Kriz kanal la sot touche patriyotism tout Ayisyen. Li fè tout Ayisyen wè jan yo imilye nou, dimwen yo eseye imilye nou, jan yo manke nou dega, jan yo konprann ke n pa t gen ankenn diyite. Kriz kanal la sot ini Ayisyen de par le monde. E nou gen anpil moun ki konpetan, anpil moun ki save, anpil moun ki etidye e anpil moun ki fyè. M te toujou di ke m te toujou di menm lè m te gen gwo biznis, m te konn di malgre tout pwoblèm nou, nous sommes fiers d'être Haïtiens. Nou fyè ke se Ayisyen nou ye. Nou chanje lemonn. Nou chanje anpil bagay nan lemonn deja. Tout peyi pase yon move moman, tout peyi pase de bon moman. Men depi anpil ane n ap pase de move moman paske yo kolonize nou. Nous sommes des colonisés. Nou pa yon eta souveren. Nous sommes colonisés. Li lè, li tan pou nou sispann ak kolonizasyon amerikèn nan. Kolonizasyon amerikèn nan fèt sou l sispann sou Ayiti. Koulè a fò nou byen a tout moun, envite Lachin antre nan peyi a, Larisi nan peyi a, Ameriken nan peyi a, Endyen nan peyi a, Brezilyen nan peyi a, tout moun nan peyi a, nou se zanmi tout moun, n ap boule a tout moun, nou pa pran lòd nan men ankenn anbasadè. Epi nou mete yon prezidan serye, yon prezidan ki gen kran, e m te toujou di dan lavi pou reyisi fò w gen grenn e brenn. M ap repete, fò w gen brenn e grenn. Enben koulè a, moun ki pral vini yo tout peyi lè yo rive nan sitiyasyon parèy, ou wè gen de moun ke w pa t menm panse, ke w pa t menm konprann ki ta ka rive la, ki rive, ki vin di w bon, Nou bouke. Nous avons assez. Nou bouke a bagay sa. Epi koulè yo pral mache arete tout moun ki te trèt a la patri, tout moun ki kraze peyi a, tout moun ki te kowonpi, tout moun ki t ap lave lajan, tout moun ki t ap vann dwòg, Tout moun ki te nan konfyolo aletranje. Nou pa bezwen blan pou arete yo, nou menm nou ka arete afè nou pou kont nou. Nou pa bezwen blan, nou kab fè bwa kale nou pou kont nou. Blan deja wè sa. Blan se yon ipokrit li ye. Li lè. pou nou mete kran, pou nou ini, pou nou mete yon gouvènman pa nou. Se pa Core Group, se pa blan pou vin ba nou gouvènman, n ap met gouvènman pa nou. Lè n fin met gouvènman pa nou, n ap di blan an, si w vle ede m, men sa m vle. Si w vle ede m, men sa m vle. Si w pa vle ede m, sispann anbete m, rale kò w, ban m pase, paske m vin pou m avanse. Se avanse m pral avanse. M bouke lan mizè a. Koulye a, pou nou konstwi, pou nou konstwi, pou nou plante, pou nou fè lagrikilti, se yon bagay rapid. Se yon bagay mwen de 1 an. N ap fè, nou, pèp nou an se yon pèp ki konn travay, ki pa pè travay, men depi gen yon gouvènman serye, pa gen bandi nan lari, pa gen kriminèl nan lari, pa gen kidnapè nan lari, w ap wè ke bagay ap mache rapid. Pou nou konstwi yon fabrik, sa p ap menm pran nou 6 mwa. Pou n fè gwo pon, pou n fè wout, n ap jwenn èd tout kote, tout moun ap vle ede nou. Nou pa pran lòd ankò. Ayiti fèt pou l fè kankou El Salvador, swiv yon lidè kankou Bukele. Fò n gen Bukele pa nou an tou, ke nou pa pran lòd lan men blan ankò. Antouka, mwen di w, mwen menm mwen trè optimis, mwen trè pozitif, nou pral wè ke Ayiti pral kanpe kankou yon feniks, n ap fyè, epi koulye a nou pral wè lè n kanpe bò kot drapo epi n ap di pour le pays, pour la patrie, jan li bèl pou n di pour le pays, pour la patrie, e n ap met de gwo pla, de gwo drapo, jan drapo nou an deja tou bèl, de drapo ble e wouj k ap flote lan syèl ble a, epi nou pral montre lemonn. Menm jan tout lòt peyi afriken kòmanse montre lemonn, menm jan Lachin montre lemonn, menm jan Lachin pran 30 an pou l devlope, nou menm se yon ti peyi n ye, n ap pran mwens tan pou n devlope. Yo pral tèlman vin monte fabrik lakay nou, se yon bagay ki pral anraje. Paske li pi bon mache pou fabrike lakay nou ke w fabrike an Chin. Li pran 38 jou pou yon konntenè sot an Chin, li pran yon jou pou sot an Ayiti pou rive Ozetazini. Alò yo pral fenk kòmanse ouvri fabrik lan peyi a. Se sou blòf yo ye, se bezwen yo bezwen pran peyi a bon mache, yo met tout dezòd sa, se letranje k met dezòd la, pa kite pèsonn pete w, se letranje k fè afè li, menm jan yo te envante Taliban, yo envante ISIS, yo envante tout sa w konnen yo te envante yo, enben yo te envante gang pou nou, yo pa t ka rele gang yo Taliban tou. Men koulye a se fini. Merci beaucoup, pran espwa, se yon kesyon de pasyans, nou. E nou te kapab di se yon kondwi dlo ke l ye, se la a tout dlo sa a, ebyen ta pral ale nan katye Moren, e Limonad, Otrou, tout zòn avwazinant nan, avwazinant yo ebyen pou kapab e bay zòn nan dlo.